sèl bebe. Ou menm, m ap mete 5 devan non w, paske chak lè m priye w, priyè m yo egzose. Aw, sa fè plezi. Ou pa gen yon di? Non, mwen, m ta renmen konnen si w ap di m anyen anvan m di w. Pase ou sot byen sikre m la, m fè w dous tou, ou konnen fò m ale kounya. Anvan w ale bebe, m gon bagay pou m di w. Ti mawozo a te voye 200 dola pou mwen pandan weekend lan, men m pa t use li e m pa t di w sa tou, si w konnen. M ap toujou jere w, depi l voye, fifty fifty. Ay! Djoune, djoune! Wè 200 dola. Kouzen pa m, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi kouzen, kòman sante a ye menn? Kouzen, m rele w la pa pase, m konnen bagay yo anpil lanmou lòt bò a. Monchè, rele m rele w la, se yon sèvis m ap mande w. Enhen. Monchè, men ki sèvis li ye? Ou konnen m pral andeyò. Kounya la, m gen pou m al wè fanmi an. Men kounya la, al parèt konsa la menn, a de men m de pye m, m pa gon goud nan men m. Moun yo ap gade m mal. Kounya la, m di ban m rele w nan telefòn pou w ka jere m on monnen. Ou konprann? Pou m fè pòch mwen bèl, pou m ka parèt an dyaspora. Non, kouzen, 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 monchè, bagay yo pa fèt konsa, kouzen. Ban m di w, e avan e la, le premye la, m sot voye, m sot voye, bon, m mèt di w m voye bon kou kòb pou ou le premye la. Èske w konprann? Alò, ou te di m wi, men sa k te pase, madanm mwen te sòti avèk tèl koulè rad, byen ke aprè m mennen envestigasyon, koulè rad ou di m nan e pa menm li menm menm. Sa vle di ke m te gentan voye kòb la, m pa gen pwoblèm. Men kounye a, si w pral andeyò, kouzen, an nou serye, ou di m ou bezwen rive an dyaspora, mèt la. Ayisyen pa egare ankò zanmi m. Ou pat pati epi w bezwen rive an dyaspora, sa lè w rive la bon kisa w pral di yo la mèt la? Monchè prefere w di m ou bezwen kòb pou w al gaspiye menn. Prefere w di w pa jwenn tripotay pou bon mwen mèt la w chache yon lòt bagay pou fè kòb. An, sa vle di w pap ka jere m? Men kou se pou m ba w tripotay sou moun Ayiti, ou gen tan pou voye kòb ban mwen, pa vre? Enben pa gen pwoblèm. Depi jodi a m pap rele w ni bo ni m pap ba w ni tripotay, ni m pa gen anyen m ap di w ankò. An kounya lè m gen bagay sere m ap regle ou pa ka jere m. Men kou se tripotay, ou mèt te di w pa gen kòb la, m annik di w m gon tripotay sou madanm ou, ou rale kòb ou ban mwen. Pa gen pwoblèm. Enben oke. Non, e pa kesyon de sa kouzen. Enben oke kouzen, pa ban m tripotay ou pap manje, paske m konnen sa w fè pou w viv. E li m konnen w fè pou w viv, ou pa ban m tripotay ou pap manje. Pa swete mal pou ou. Ok. Ou wè bagay la? Nèg la, kou m rele l, m di l m grangou, m gen bagay, li pa janm gon goud pou l ban mwen. Kounya la, vakabon ap griye nan nèj. Nou menm n ap vibe. Pa m pa ka pa renmen w cheri. Paske ou wè li, misye nenpòt kòb misye voye a se ren pou ou toujou fè l avè m. Sa di wè la, men la janm twonpe w cheri. E wè lè w resi ale a, lè misye voye chache w. Panse avè m wi. Pa bliye ou bon nèg Ayiti. E ou kap nan tèt lis la avan menm fanmi m yo bebe paske mwen renmen w. Ok cheri. Men kou m di l m gon tripotay m ap ba li, li mèt ta pral travay, li kanpe pou l pran tripotay la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kounye a m ap tou ba l andeyò ankò. M ap tou ba l andeyò ankò. Jezi! Jezi? Ki Jezi w ap rele la? Mwen m konn de Jezi, m pa konn de kiyès w ap pale a. Gen youn ki nan Manchester City, gen youn ki nan Séville. De kiyès w ap pale a mwen? Kouzen, ou konn t al an pwovens? M t al an pwovens? Ha? Mwen m pase m santi gon bagay ki pral pase nan kay bò isi an. M rive nan wout pou m rive, mwen, devan baryè pou kote m antre a, andeyò, m retounen pase m di gon bagay k ap pase jodi a. A monchè w fòkè. Sa m t ap fè la? Fò m sote wi men. Mwen ap fè seksè wi. Sa w ap fè? Wè jou mèkredi m pa tande, men kanta pou wè a m wè klè. Ou wè n ap fè yon bagay la? M wè n ap bo. Paske m wè n ap bo. Kouzin, pou jan Angelo ap rete di Ozetazini, m ap gade nan TikTok, m ap gade nan Instagram, m ap gade sou Facebook, YouTube, tout bagay yo pa Bluetooth m wè tou. M wè nèj ap tonbe, nèg la ap sou wè jan yon bwa nan men l ap rale nèj desann sou machin li, l ap rete di, mande Angelo kòb li ka voye ban mwen non, kounye a l voye ba ou, pou peye kay. Pou fè manje, e pou mete w fre. Kounye a la, se yon lòt ti blòd w ap kenbe. Pa gen pwoblèm. Ou mèt bat mwen. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Ou wè misye met men nan kòlèt mwen, pa gen pwoblèm. M ap di Angelo sa. Bon, met men nan kòlèt mwen. Pa fè sa, kouzin. Pa fè bagay konsa. Pa manyen m, pa manyen m. Baz m pa manyen w non. Ou pa manyen m. Ou konnen e avè m pou pale. Ou konnen ou pa ka di Angelo sa. Misye frape m. Padon, padon. Misye frape m. Men ou konnen, MK, non, ou konnen li menm ki tout mwen, lekòl mwen, kay mwen, mwen menm an swa, e li menm ki asime m, ou pa ka fè sa. E misye, e misye, sa li ye? Ah? M pral di sa, wi. Sa w wè e pa sa, e pou pa di sa l ye. Talè kouzen, ban m di w, e kouzin ou m ye? Ou ta renmen m nan mizè? Nan tele m ye, m wè e vre, m wè nou t ap bo. M pral di misye sa. Pa fè sa, a menm ka monchè, talè, talè. M ap rele l. Misye te voye 200 dola pou mwen la. Li pale avè m. Li te voye 200 dola pou mwen. M ap ba w 100 dola. Kote? Fè m wè l non. 100 dola toujou? Wi, m ap ba w 100. Konbyen l voye? Li voye 200, li ban m 100, m ap pale pi rèd. Pa fè sa, kouzen, monchè, èske m ka ba w tout 200 dola a? M ap pale pi rèd mwen menm. Paske sa m wè li grav, se an flagran deli m kenbe nou la. A relax non men. M ap di l wi. Ou pa gason men. M pa gason, sa k devan m nan la, mwen pou wè sa k devan m nan la. E sa l ye toujou. Ou pa fè manti ou di m frape w m pa frape w. Ou frape m, ou frape m, ou tape m. Padon pou li, men m panse w ka kontan tou avèk 100 dola. Sa e poko ban m pou met minit pou mwen rele misye. Jésus! Vin pale w, vin pale w. Pale avè m, pale avè m. Pale vit men, pale. Ou wè la, li te ban m lòt 100 dola kòmsi m achte yon bagay pou li. Ok, mwen m ap achte bagay la pou li nan kòb pa m. Ou mèt pran lòt 100 dola. Sa, ki 100 dola sa ye menm? Sa e 100 dola misye toujou voye a? 200 dola. 200 dola, nou ban m tout 200 dola? Wi, wa, monchè. Bagay gason ak gason, monchè. Wi, m konprann. E bon bagay ou ye. Men m pa t fè w. E bon bagay. Sa nou fè a la pa ka achte, m ap pale pi rèd. Pa fè sa! A, a, e pa monchè. Ou raz, monchè. Moun an sòl. Se nan sòl mwen avè w? Wi. Sa w ko wè gason m? Jodi a e premye byen m touche wi. Zanmi m avan w ale, pase sou chanèl Total Prod lan, abòne avè l. Envite zanmi w fè sa, paske l gen anpil bèl feyton k ap vini. Si w bliye non m, rele menm ka. Ayy!